Bonjou oubyen bonswa, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an nan videyo sa nou pral aprann kòman ke nou kapab arive debloke kat de kredi nou bank nou an. Nan videyo m te fè avan, mwen te montre kòman ke nou kapab gen yon kat de kredi nou banki. Men nan videyo sa, nou pral aprann kòman ke nou kapab debloke l, paske gen anpil zanmi ki gen ti difikilte pou yo debloke kat de kredi sa. Videyo sa yo se videyo ki ekstrèmeman enpòtan, ki ede anpil zanmi. Pou rezon sa, m mande pou ke nou pa bliye kite yon like ladan l, pataje l avèk yon zanmi nou pou ke plis fanmi kapab benefisye kontni sa yo, paske se vrèman enpòtan. Si toutfwa ou renmen jan de kontni sa yo, m kwè ke ou renmen yo, se si ke ou renmen yo, yo ede w anpil. Pa bliye abòne a kanal la pou w ka toujou jwenn videyo m ap pibliye sou kanal sa. Nou prale aprann debloke kat de kredi nou bank nou an. Ok, lè ke nou fin fè tout pwosesis yo, jan ke m te montre l nan videyo avan, m te di nou ke kat de kredi sa pou li rive nan adrès nou, l ap pran pou pi fò 8 jou. Lè ke kat de kredi sa rive, lè nou antre sou aplikasyon an, n ap wè yon mesaj konsa parèt. Seu cartão chegou. Ok, pou ke nou aktive kat de kredi sa, n ap sèlman bezwen vin nan pati sa kote ki make Ativar cartão. Ok, n ap klike sou kote ki make Ativar cartão lan. Nan pati sa, y ap mande pou ke nou mete 4 dènyè chif kat de kredi a, ok, 4 dènyè chif ki nan kat de kredi a. Nou prale nan kat de kredi nou resevwa a, epi n ap ekri 4 dènyè chif yo. Sa ka rive yo mande pou nou mete 4 premye chif yo, ok, oubyen 4 dènyè chif yo. Men nan sa m ap aktive a la, li ekri 4 dènyè chif yo. W ap sèlman bezwen mete 4 dènyè chif ki nan kat de kredi ou resevwa. Epi apati de la, kat de kredi w la, li tou aktive. N ap sèlman klike anba kote ki make Ativar meu cartão. Epi kat de kredi w la, li tou aktive. Kat de kredi sa ou ka itilize l nenpòt kote, ok? Nenpòt kote ou ka itilize l. Ou ka itilize l pou achte sou entènèt la, e swa w ap achte sou Mercado Livre, sou Aliba, sou AliExpress, sou nenpòt site w ap achte sou entènèt la, ou ka toujou itilize kat de kredi sa. E kat de kredi sa tou, si w ap sòti, w ap vwayaje, ou ka toujou rechaje l, ok? M te ka di, bon, mwen pral fè yon vwayaj, mwen prale Santa Catarina, ok? M ap bezwen 1000 reais pou m gate. M ap gate 1000 reais pou vwayaj sa. Mwen ka sèlman pran 1000 reais sa, mwen depoze l sou kont mwen an. Epi, tout kote m pase, kote m bezwen peye yon bagay, mwen itilize kat de kredi sa. Ok? Jan ke m te di nou, m te gentan bay tout detay sa yo nan videyo avan, m te gentan di nou ke nou ka rechaje kont sa, paske nou gen yon kont dijital. Menm jan yon moun ki gen yon kont bankè nòmal, se toujou menm bagay yo ankò, menm pwosesis yo, menm bagay yo. Moun nan ka achte, ou ka achte tou, li ka itilize débito, ou ka itilize débito a tou, pa gen okenn diferans, ok? Sèl diferans ki genyen an, tout bagay w ap fè yo, se sou entènèt la w ap fè yo, se yon kont dijital li ye. Si w bezwen sipò, ok, ou bezwen èd, se ekri w ap ekri yo pou ke kapab ede w, si w ta gen yon dout, ok? Men, se vrèman, vrèman enteresan. W ap pati, rechaje kont ou, full kont ou avèk kòb, epi ou pa bezwen ap mache avèk kòb nan pòch ou, mete kòb nan bous ou. Bagay sa m bliye depi kilè m fè bagay konsa. Afè mete kòb nan pòch mwen pou m sòti, non. Kat de kredi m la, mwen full li kòb, mwen gen kont dijital, mwen mete kòb sou li, epi mwen, tout kote m pase m bezwen depanse yon ti kòb, mwen depanse l, ok? E lòt garanti ki gen ankò, lè ke ou mete yon kòb sou kont sa, l ap miltipliye. Byen ke yo pa bay anpil vre, ok? Se yon ti kras bagay yo bay, men kanbyen menm, li pi bon olye ke ou te mete l anba matla, ok? Olye ke ou mete kòb la anba matla, ou sere kòb anba matla, men li toujou pi bon ou mete l nan Nubank. Avèk le tan, w ap gen yon ti bagay anplis. Byen ke li pa anpil anpil, ou ka toujou mete ti kòb ou sou li. Sèlman li bay plis avantaj pase yon moun nan ki gen yon kont poupança, ok, yon conta poupança nan Caixa oubyen nan Santander, nan lòt bank yo. Ok? Mwen kwè ke se te tou sa. Nou konnen kòman pou nou aktive kat de kredi nou kounye a. Si gen yon bagay nou manke konprann, kite l nan kòmantè. Si nou gen yon dout, nou gen yon kesyon nou ta renmen poze, kite l nan kòmantè, mwen menm m ap ede nou. M ap montre nou plis bagay toujou paske gen moun ki pa konnen kòman pou yo wè kote kont lan ye, nimewo kont lan, ajans lan, tou sa. Yo pa konnen kòman pou yo wè yo. M ap fè yon videyo, m kapab montre nou plis detay sou kont dijital Nubank an. Ok? Se te tou sa, m ap sèlman di nou mèsi, mèsi a ou ki pataje videyo a, ki like li, ki abòne a kanal la. Se te zanmi pa w Chilan 3 nan WRI, m ap sèlman di nou au revoir, à la prochaine.